Bonsoir tout moun, bonsoir a tout moun k ap gade m, e bonsoir tou avèk ou menm ki poze m kesyon an. Se yon reyèl plezi pou m ansanm avèk ou. Donk, moun ke m ye an, donk ou kapab gade l, mwen se Minouche Pierre Louis, âgée de 27 ans. Je suis licenciée en finance et commerce international à l'Académie nationale diplomatique et consulaire. Je suis Miss Saint-Louis du Nord 2010, animatrice, présentatrice. Je suis également mannequin professionnelle à United Model Network. Je suis aussi ambassadrice de Serge 2020-2021. Donc, je suis née à Saint-Louis du Nord le 10 août 1994. Donc, c'est moi. Depuis 2018, et donc, c'est un ami qui, en fait, se yon zanmi m ki te envite m pou m patisipe nan klèb ki rele United Model Network. Donk, sa te vin pèmèt mwen frekante Edouard Teston e mesye Peter Lombardi, ki se coach pèsonèl mwen, ki se, en fait, pa coach pèsonèl mwen, dans le temps, il était mon coach personnel. E donk, yo vin kreye klèb lan, se jis pou yo kapab jwenn des mannequins, des filles ki ta renmen patisipe nan mannequinat. Se lè sa mwen vin antre nan klèb United Model Network. Antre nan mannequinat, se pa t nan ide m, sa pa t nan ide m, ok? Donk, mwen te antre nan mannequinat, se jis pou m te ka patisipe dans des concours de Miss et dans des concours de fashion. Men se pa t pou m te vin mannequin, ok? Men au fil du temps, mwen vin rankontre avèk des jeunes mannequins parèy mwen ki ap pale ansanm avèk mwen, k ap montre m des côtés positifs nan mond mannequinat a, étant donné que nou konnen an Ayiti, yo genyen movèz imaj de mannequinat. Antre nan mannequinat pa t ide m oparavan. Men par la suite, mwen vin antre ladan l paske mwen vin wè ke mwen gen enterè m ladan l e sa te vin pèmèt ke mwen ogmante kapital sosyal mwen. Mwen vin ap fè chanjman de kontak tou ansanm avèk de moun ke m konn ap gade nan videyo, et cetera. Wi, donk sa pa t nan ide m, men par la suite, mwen te vin antre nan mannequinat. Donk, pa genyen konkirans, menm si mwen te patisipe nan yon konkou Sadje Fashion Contest, je suis la gagnante, men pa t janm genyen konkirans antre nou menm vre. Anndan klèb lan, te toujou genyen yon sòt de famiy, kòmsi si w pa ka defile byen, genyen lòt k ap ede w, pa t genyen konkirans antre nou menm. Nou te wè tèt nou antanke frè e sè. M pa gen modèl. Mwen swiv tout mannequin. Men gen nan yo ke m apresye. Ann pran le cas de Kendall Jenner. Mwen renmen gade videyo lè l ap defile, tout sa. Mwen konn ap gade Raquel Pélissier tou, ki se Miss Univers 2016 lan. Epi tou, mwen gade anpil mannequin ki gen potansyèl, ki gen kapasite, e sitou sa ki fè pale de yo. Mwen gade tout, men mwen pa gen modèl an swa ke m ap swiv. Donk, anbisyon ke m genyen, se patisipe dans des concours, dans des concours de grande envergure, surtout à l'échelle internationale, reprezante Ayiti, et pourquoi pas représenter mon club aussi au niveau national. Donk, anbisyon ke m genyen, se jis pwone mòd ayisyèn nan de fason pozitif. Lè m di de fason pozitiv, se jis kòmsi pou yo sispann wè mòd antanke yon vye bagay, ke yo wè yon bon imaj de mòd. Ok, donk se sa ki anbisyon m, se pwone, montre moun yo kisa ki genyen nan mannequinat a, epi tou montre yo tou ki kapasite jèn yo genyen e ke yo kapab reprezante peyi an tou. Oui, bien sûr, je vais participer au concours de Miss World Haïti cette année. En fait, je suis postulante. Donk, wi, m ap patisipe nan konkou an, byen ke nou poko fin aranje les choses. Quand je dis nou poko fin aranje les choses, konkou an li poko fin, li poko lanse, men n ap travay, n ap gade pou nou wè kisa n ka fè pou nou kapab atenn objektif nou. Pa genyen sekrè, donk se jis mwen sispann konsome twòp grès, twòp lipid, pwotid, tout sa, paske sa fè gwosi. Donk m pa vrèman kòmsi konsome jan de nouriti sa yo ki se manje le maten, ou wè moun nan leve, li pran yon gwo pen, yon gwo pla diri, etsetera. Donk diri se amidon. Donk mwen evite yon ansanm de nouriti mwen konnen ki kapab fè m gwosi, e answit tou mwen bwè dlo, dlo asidite, mwen bwè dlo chak maten tou, mwen fè spò, etsetera. Donk sa pèmèt mwen kenbe lin kò m. nou kapab di ke sitiyasyon peyi an, li devaste prèske tout le monde, dirèkteman ou endirèkteman. Il est vrai que je ne suis pas Cayenne, men gen moun pa m, gen zanmi pa m ki viktim de aksidan. Donk sa te touche m enòmeman. E donk, etan done ke mwen fè pati de yon òganizasyon ki se AJDA, Association des Jeunes Entrepreneurs pour le Développement et l'Alimentation au niveau de Nord-Ouest, donk objektif nou se jis montre, ankadre jèn yo, jèn ki pa genyen anplwa nan moman. Nou konnen ke gen anpil jèn ki kòmsi pa genyen mwayen pou reponn a bezwen primè yo, oke. Donk sa te vin pèmèt nou met tèt nou ansanm pou nou kreye òganizasyon sa. Donk, etan done ke mwen menm antanke jèn fi, pou m wè ke yon lòt jèn fi k ap viv sitiyasyon sa, si m te nan plas li, kisa m t ap fè, oke. Donk sa vin pèmèt ke mwen devaste, sa vin pèmèt ke mwen vrèman, il est vrai que an Ayiti nou konnen ke leta pa bay jèn yo opòtinite pou yo soti tèt yo. Men tout sa ke m kapab di jèn yo, se pran kouraj, lavi pa fini, rete fokis sou objektif ou, epi tou a tout moun Okay yo tou, konnen ke Bondye pa janm bay pitit li penn san sekou, genyen de moun ki la, ki plase, k ap ba yo èd pou yo avanse. Pa dekouraje. Pa janm sispann travay pou rèv ou kapab reyalize. Donk, tout sa ke m kapab di yo, pa kite moun di w kisa pou fè avèk vi w, se ou menm ki pou konnen kisa w pral fè pou chanje vi w. Peyi pa konn fè moun, se moun ki fè peyi.